Jean Kevin Frantz, se non jèn kreyatè kontni sa a, ki sibi anba men dominiken kèlke jou aprè l fin anonse li gen pou l retounen al viv Ayiti. Kèlke jou l fin anonse l ap retounen al viv Ayiti, ebyen Ayisyen mele avèk Dominiken anvayi espas misye a, yo maltrete l epi pote ale tout sa l te gen. Donk, misye pran nan konplo, yo fè yon kout dwèt sou misye, Ayisyen mele ak Dominiken maltrete misye e l sove de justesse. Yo pran tout lajan l te genyen e menm fè l moute sou kont li yo anliy, fè l transfere kòb li te genyen sou kont yo. Se nan kout dwèt misye pran, paske ou konnen gen bagay ke ou pa ka anonse konsa sou rezo yo. Paske ou konnen rezo sa li frajil, se pa tout bagay w ap fè pou w anonse l sou rezo an, paske gen bon je, gen move je. Donk la, misye vrèman pran nan konplo e yo fè konnen se nan kout dwèt misye pran. Se vrèman trist pou se konsa sa pase e misye te ka pèdi lavi l. Se yon jèn kreyatè kontni ke anpil moun konnen ki pale koze spò, espesyalman foutbòl. Donk anpil moun renmen tande. Menm jan yo toujou di l ke ènmi Ayisyen se Ayisyen. E kèk grenn Ayisyen toujou mete avèk etranje pou kont Ayisyen parèy yo. Se tris, men nou oblije di l e se yon reyalite. E daprè sa misye fè konnen nan videyo l pibliye, te genyen Ayisyen pami Dominiken sa yo. Men nou ka konprann kèlke jou aprè l fin fè konnen l ap retounen Ayiti. E yo konnen misye gen lajan. Yo konnen l gen lajan, ebyen ki sa k fè? Yo debake sou misye. E misye te ka pèdi lavi l. Paske pa bliye gon Ayisyen pami Dominiken sa yo. Li pwobab pou se yon kout dwèt ki fèt sou misye, paske pa bliye misye di gen Ayisyen ladan l. Kòman l fè fin anonse l ap retounen Ayiti, epi menm kote a, yo anvayi misye? Yo fè l bay tout lajan l te genyen, epi fè l moute sou kont li yo anliy pou transfere lajan l yo sou kont misye a. E n ap gade videyo kote misye lè yo fin maltrete misye anndan an, li pran lari l met men nan tèt, li pa konn kote pou l fè. E n ap gade tou nan debakman mesye yo deyò an gen kanpe jan mesye yo ap sòti avèk tout materyèl yo nan men yo. Donk misye la aktyèlman li ozabra, li oblije mande sekou avèk moun ki gen bòn volonte pou soutni li. E n ap envite w pase sou paj li an, Jean Kevin Frantz, l ap ban nou detay kòman nou kapab sipòte l pou l repran manm. Gen bagay lè n ap fè yo, sitou lè nou popilè, rezo a pa bezwen konnen. Nou remake aktyèlman gen anpil Ayisyen tout sa y ap fè se sou rezo a yo vin di. Pa bliye rezo a gen bon moun men gen move je tou. Gen moun nou pa ta panse k ap swiv nou. M sonje gon pèsonaj m te byen avè l ki te toujou redi, rat bwa gen zòrèy men sa k dèyè l se moun. Pafwa menm si w pa wè moun ou pa santi moun men gen moun. Yo jalou anpil anpil anpil. Men n ap di w frè m, Bondye fè gras yo pa retire vi ou se sa ki enpòtan. Ou kapab rekòmanse ankò men ou bezwen aprann de sa k rive w lan pou w pa fè erè grav sa ankò paske se pa tout bagay pou w esplike sou rezo sa paske rezo a li vrèman frajil. Pa bliye w sou Fabibi Tube si w fèk rankontre avèk nou pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate anyen paske la a ou pa genyen anyen pou w pèdi. N ap kwaze talè. Salut tout moun Aktyèlman la mwen pa an sekirite mwen gen 3 jou depi m sòti lakay mwen m pa janm retounen e objektif prensipal lan se retounen Ayiti Men poukisa map fè videyo nan senaryo sa kisak pase bon aktyèlman la mwen pa genyen yon goud m pral eksplike nou poukisa m pa gen yon goud sak fè map kite nimewo cash app nan videyo sa nimewo zelle paypal kenpòt moun ki ta vle sipòte m ede m jere sitiyasyon sa se tap vrèman fè m plezi koulya la kisak pase sa gen anviwon 3 jou sa gen anviwon 3 jou depi nèg ak zam antre lakay mwen lè nèg ak zam yo antre lakay mwen premye sa yo di m yo vin chèche lajan yo vin chèche lajan tout lajan m te gen anndan kay mwen yo pran l Men, sa pa fini toujou paske nèg yo mete zam bò tèt mwen, mete zam, rale zam sou mwen, epi yo fè m chita devan òdinatè m, devan ekran m, pou m ka antre sou kont ke m genyen. Ke se swa kont bank, kont bankè, tout kont ke m gen aksè ansanm avè yo, nèg yo mete zam nan tèt mwen, bagay nou konn ap gade nan fim, mete zam nan tèt mwen pou m antre sou kont sa yo, pou m ka voye kòb ba yo, pou m ka transfere tout kòb m gen sou kont mwen ba yo avèk zam nan tèt mwen. Donk, lè nèg yo fin fè sa, yo fin fè m transfere kòb ba yo, etsetera, yo pran tout sa m te gen anndan kay mwen. Yo pran òdinatè m, yo pran kamera. Bon, nou sonje, m te fè yon pòs sou paj mwen kote m te di mwen se inik kreyatè kontni ki pran tout ti kòb mwen epi mwen ap achte materyèl yon fason pou m ka pote videyo de pi bon kalite pou nou. Ebyen, se sa ke m te toujou fè. A chak fwa m resevwa kòb mwen, mwen toujou pran kòb sa, mwen achte materyèl ansanm avè yo, yon fason pou m ka toujou amelyore kontni an. M pa yon nèg ki janm pran kòb mwen pou m al pran plezi ansanm avè l. M toujou ap achte materyèl ansanm avè l. Chak lè m touche, m ap sanble kòb yo pou m achte bon kamera, achte bon òdinatè, achte bon mikwo, fè bon dekò, etsetera. Bon, nou ka wè m te fè yon efò anpil. Ebyen, nan jou sa a, nèg yo pran tout afè m. Videyo nou wè m te poste a, se soti nèg yo t ap soti avèk tout bagay yo anndan lakay mwen. Ebyen, nèg yo pran antre lakay mwen, yo rale zam sou mwen, yo pran tout lajan m te gen anndan an, yo pran 2 telefòn m te genyen, yo pran 2 telefòn yo, menm tout dokiman m, dokiman m, yo pran dokiman m, yo pran paspò m, yo pran kat bagay mwen, yo pran tout dokiman m. E lè nèg yo antre a, yo te klè, yo vin chèche lajan. Poukisa? Se paske se yon seri de nèg, yon seri de bandi ki pa rete twò lwen kote ke m rete a. Ta sanble lè nèg sa yo wè m nan lari, nèg yo panse ke m se yon nèg ki plen lajan, lè yo wè m sou rezo sosyal, yo panse m se yon nèg ki plen lajan, ki milyonè, ki gen pil lajan, etsetera. Sa vle di lè nèg yo antre a, yo vin chèche lajan, yo vin chèche lajan sou kont bank, donk pou yo menm, m gen pil lajan, etsetera. Ebyen nèg yo pran tout sa m te gen pou m posede, yo pran tout lajan kach m te gen anndan lakay mwen, sitou m t ap sanble kòb pou m te retounen Ayiti, nou sonje ke m te fè pòs sa, m te bezwen retounen Ayiti, ebyen nèg yo pran tout kòb ke m t ap sanble, nèg yo pran tout lajan ke m te gen sou kont, ke se swa PayPal, yo fè m monte sou kont yo a zam nan tèt mwen, fè transfè pou yo, fè transfè sou kont bank pou yo, epi menm paspò m yo pran, yo pran telefòn mwen, yo pran tout bagay mwen, m blanch, m pa ka retounen lòt bò a, paske aktyèlman la m gen, m t al nan lapolis, etsetera, yo ban m papye, etsetera, donk m on ti jan, m on ti jan pè pou vi m, donk m pa riske. Sa gen anvi 3 jou depi m pa retounen lakay mwen. M ap kite nimewo Cash App, Zelle, kenpòt moun ki ta vle ede m, swa ki ta vle sipòte m soti nan sitiyasyon sa pou m retounen Ayiti paske m ap viv Repiblik Dominikèn lontan. Se pa kounye a m ap viv Repiblik Dominikèn, m ap viv Repiblik Dominikèn lontan. Donk, sa vrèman fè m plezi. E m vrèman dezole, on nèg ki toujou renmen bèl dekò, pou se non dekò konsa m ap fè videyo prezante pou nou.